li klè ke KPT a, swivan akò ki te genyen an, ke KPT a li menm li pral le 7 fevriye, wè pa wè. Se notre position, manda KPT a fini, donk yo dwe koupe l a sa lalwa di. Ou pale Ayiti, Ayiti an Aksyon di yo dwe ouvri wout yo. Kòm ou konprann, meyè ki te akize senatè Youri Latortue kòm moun ki pèmèt wout nasyonal nimewo 1 an bloke nan nivo Lakwa Peris. Vous êtes de l'Artibonite, m panse ke ou konnen pi byen pase m ke se te yon fas plezantri. Paske senatè Latortue se sèl senatè responsab politik nan peyi an ki te premye pwopoze yon plan de sekirite. E ki te mande pou ke kesyon sekirite a se priyorite l, e se sa k fè senatè Latortue li menm li ta pral ekate l de gouvèneman Ariel la. Ayiti an Aksyon pa t patisipe nan gouvèneman Ariel la, se pa rapò a pozisyon nou sou kesyon sekirite a. E dezyèm bagay, e senatè Latortue se yonn nan moun ki toujou gen yon diskou ki di ke kèlkeswa moun ki gen zam nan men w, ilegal se bandi ke w ye, plas ou se Men nou te konn wè mesye sa yo nan manifestasyon nan Gonayiv. Plas ou se simetyè e prizon. Kounye a, kounye a koze sa yo oubyen l te toujou konsa? Se te toujou, depi le départ. Kisa k lakoz tout pèsekisyon sa yo a? Men, ekoute, pozisyon nou. Paske jodi a, m panse li klè ke de pou gon pozisyon ki pa favorab a tèl ou tèl gouvèneman, donk gon machin ki met an plas jisteman pou pèmèt ke y è dè pèsekisyon. Se sa. Men nou menm, preyokipasyon pa nou, jodi a, se retabli la sekirite atravè peyi a, ouvri wout yo, pèmèt ke tout moun kapab sikile libreman a aktivite yo. Jodi a, gen anpil sanksyon k ap bay nan nivo entènasyonal la. Kisa Ayiti an Aksyon di de sanksyon sa yo? M panse ke sanksyon yo, nou te toujou klè sou kesyon sanksyon yo. Sanksyon yo se de sanksyon politik yo ye, e jodi an tout moun kapab konstate a klè, e se sa dirijan ayisyen yo dwe konprann jounen jodi an, lè gen de sanksyon ki ap bay, e ke fòk nou zòt antanke dirijan responsab ayisyen, ke nou konprann nesesite pou ke se lajistis ayisyèn ki tranche, ki gade mezi sa yo. E nou menm nou toujou di ke kèlkeswa moun ki ap patisipe nan destabilize peyi a, pèmèt ke l jan li ye a la, nou menm nou gon pozisyon klè o nivo d'Haïti en Action, nou di ke tout bandi, tout gang, tout vagabon, se plas yo nan prizon. Men pou otan ke jodi a nou kab konstate ke se dè sanksyon eminamman politik, dè ke ou gen tèl pozisyon kontrè, gen dè sanksyon ki pran, men nou menm nou panse ke faudrait-il ke dirijan ayisyen yo menm yo kapab evalye sanksyon sa yo, gade e kisa ki gen ladan yo, fondman e ot, e moun ki dwe peye pou sa ke yo fè ke yo peye. Men nouzot kòm dirijan ayisyen fò nou konprann ke jounen jodi an, ke nou pa tout pa ka fèmen bouch nou sou yon baz de sanksyon, faudrait-il ke lè gen de bagay ki pa bagay ke lajistis ayisyèn li menm li tranche pou evalye sanksyon sa yo. Jodi a nou di aprè 7 fevriye pa gen wout pa bwa, men èske nou te gentan gen yon fèy de wout, èske nou gentan gen yon kote nou fikse zye nou aprè 7 fevriye? Non, non, ekoute, nou zot, nou menm nou klè, nou di ke jodi a, le peyi a bezwen de stabilite, peyi a bezwen sekirite, peyi a bezwen eleksyon. Ayiti an aksyon s'inscrit nan sans sa a pou ke nou ale vè lè eleksyon, ok, paske il faut assurer la continuité de l'État. L'État ne peut pas s'arrêter. Faudrait-il que Leta li menm li kontinye fè travay li kòm sa dwa. E se sa k fè nou menm nan konsta pa nou sou kesyon sekirite a, nou mande ranfòseman, nou mande pou ke gon akselerasyon ki fèt o nivo de pouvwa an plas la pou pèmèt ke wout yo yo menm ouvri e ke tout moun kapab sikile libreman atravè peyi a. Gen de gwoup ki pale de kasasyon, nou menm nan Ayiti an Aksyon, ki pozisyon nou nan sans sa? Ekoute, m panse ke li klè. Aprè 7 fevriye, e gouvèneman li menm li an plas, premye minis lan ap jwe wòl li kòm sa dwa. Sa vle di kounye a nou. Pou pèmèt ke, non, non, ekoute, pou pèmèt ke eleksyon reyalize nan peyi a, se sa m sot di la, il y aura pas de nouvelle transition. La nou pozisyone nou vè la primati. Nou pozisyone nou vè la primati. Sa se pozisyon pati a? Nou pozisyone nou o rega de la lwa, sa la lwa di. Non, paske w pale de premye minis lan. La lwa di lè gon vid, men kisa k pou fèt. Nou menm, nou toujou esklav de la lwa, nou toujou esklav de sa la lwa li menm ke li di. Lè w di premye minis, se premye minis Didier ou di mwen se nenpòt premye minis piske misye revoke? M pa konnen, pou premye minis ki an fonksyon an. Kisa w rele nou pa pou yon nouvèl tranzisyon an? Non, ekoute, jodi a nou pa ka fè vi nou nan tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon. Jodi a, konbyen tan ke nou gen nan tranzisyon? Pou KPT a rete? M pa, ekoute mon frè, manda KPT a li klè l te defini ke l pral le 7 fevriye. E m panse ke menm moun ki nan, dayè, nou menm nou pa, nou sòm pa de prezidan. Donk nou pa nan KPT. Donk kèlkeswa moun ki o nivo de KPT a, yo menm yo konsyan ke yo te siyen yon akò 3 avril ki di manda yo fini 7 fevriye, yo prale. Se la lwa. Sa vle di moun yo te nome tou a prale tou, paske se yo ki te nome premye minis lan. Kòman? Yo menm ki te nome premye minis lan. Mwen panse ke pa ka, il peut pas y avoir de chaos. Donk, gon KPT ki Men se nan kawo a nou ye la. Premye minis la ap asire. Premye minis la ap asire jiskaske òganizasyon eleksyon fèt pou ke peyi a li menm San prezidan. Jiskaske San prezidan? San prezidan. Ekoute, la nou bezwen lòt tranzisyon. La n ap chache yon lòt tranzisyon. Nou zòt, o nivo de AAA, il n'y aura pas de Nou bezwen wa Ariel, yon nouvo wa Ariel nan peyi a. Non, non, pa de kesyon. Nou menm nou nan la demokrasi, se pou sa, nou, se poutèt sa menm ke nou pa vle lòt tranzisyon, se pèmèt aske gouvènman ki la li menm li pran chaj au regard de la loi e ke pou pèmèt ke eleksyon yo kontinye ap fèt avèk mizanplas ki deja la yo avèk konsèy elektoral. Avèk Fils-Aimé. Nou pa ka nan konstitisyon avèk yon premye minis sèlman paske nou konnen se yon egzekitif bikameral. Èske nou pa andeyò? Èske se pa yon blòf sa ye? Non, ekoute, nòmalman, nou dwe retounen a lòd konstitisyonèl. Retounen a lòd konstitisyonèl, se pèmèt aske genyen yon jesyon trè kout ki fèt atravè gouvèneman ki la a pou pèmèt ke eleksyon reyalize e sa pral pèmèt ke nou retounen a lòd demokratik e konstitisyonèl. Se lòt pozisyon. Pou jodi a, dènye mo pa w se kisa l t ap ye? Dènye mo pa m se pèmèt aske gen peyi a li menm li inifye, se pa le moman de kawo, se pa le moman de lese frape. Jodi an se moman pou ke chak Ayisyen konsyan de sitiyasyon ke peyi a ap travèse la e konsète ansanm, met tèt nou ansanm ki pou pèmèt ke peyi a li menm li retounen sou ray demokratik li e atravè lè eleksyon. E nou sot di klèman, kèlkeswa pouvwa ki pè eleksyon, se yon pouvwa ki pè pèp la. Se pèp la ki dwe tranche o dènye resò. Se pèp la. Il faut que le peuple participe, ouais, dans ces affaires politiques. Mèsi.